Ah, mezanmi, Bondye, gadon grangou, gadon grangou. M tèlman m grangou, menm dan m sonnen. Menm dan m sonnen. Anmwe alè konsa, mezanmi. M pa konn ki manje m ta manje. Lavi se konsa, lavi se kontan ki tontan. Sa m ta fè la? Bon, m pran lari a, chita pa bay. Pandan m ka twouve kèk ti kote la, m ta mete yon jounen. Men wen, men toulimen, men toulimen, m mete jou, m mete demi jou kalaka. Dan m sonnen, dan m sonnen. Bondye papa, mèt sen mèt. M mete jounen, m mete demi jou. Ah, m gentan konpri. E pa toulimen sa ye? Wi. Lè n ap wè se toulimen visye, si nou gen 5, an gen 5 dola. An nou mete 5 dola atè a pou nou wè si toulimen ap pri. Jan m tande y ap plenyen grangou la, fè granmoun sa pran. Jodi a Lili, n ap pran granmoun sa nan pyèj. Wi. Nou wè isit la, la n ap wè. N ap wè la, nan pyèj sa n ap pran. Oh, no, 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 no. M toulimen, m mete jou, m mete demi jou. Dan m sonnen. Ay fout. Ah. Anmwe! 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 Ah, toulimen! La nou pran toulimen! Men kounya la nou te wè si se yon granmoun vòlè ye. Kounya tout jounen w ap wè legliz, kounya w ap mache ranmase atè toulimen. Ou gen rezon pa pale toulimen, ou wè sa w fè a mal toulimen. Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, woy, woy.